Mesye, gade machann gaz ki gen nan lari a. Pa gen pou anyen nan sa. Oh oh. Oh, yo mèt fèmen tout ponp yo wi. Rèd, rèd, rèd mèt la. Yo di ponp yo pa gen gaz, men lari a chaje gaz wi mesye. Oh, ban mwen ti esplikasyon mèt ponp yo, silvouplè. Oh oh. Mande yo, mande yo. Madan Antwàn ki te konn vann aka 100 bò lakay la la lage kò l nan vann gaz wi. Oh. Nan ki bagay konsa w vin antre? Oh oh, mè wi frè m. Grann Estiyèt ki te konn vann ti pate a sòs lematen. Maten an la m debake m al achte yon ti pate a sòs. Lè m rive m wè 10 galon gaz nan bak la wi. Sa w di m la? Maten an m al nan mache Kanapevè m al fè yon ti mache m te ka fè yon ti manje. Lè m rive, mezi machann anndan mache a chaje gaz devan yo wi. Tout machann kanpe dèyè ponp yo. Galon gaz yo 500 dola. Koripsyon tande, wè kote koripsyon soti? Mezanmi souple anvayi kòmantè a, di m konbyen kòb galon gaz la ye bò lakay nou. Kèt, si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non, non an se BS ti on X. Jan n wè l ekri nan videyo a. Pase abòne avè m sou YouTube tou. Non an se Tiron X.